bonswa avèk tout sipè abòne nou yo. Ebyen, nou kontan pou nou rantre lakay ou, pou nou pote enfòmasyon pou ou. Kòm ou konnen deja, kote enfòmasyon an ye a, tout sa k ap fè aktyalite yo, nou deja nan wout pou n al chache l, pou nou pote l pou ou, sans ke ou pa bezwen fè okenn efò. Ebyen, prensipal enfòmasyon nou pral gen pou nou devlope pou ou nan jounal la, se Fantom 509 yo, yo menm ki deja fè yon gwo reyinyon kote ke y ap prepare demen vandredi an, ki se 12 jen 2020, yo prepare yon zak asasinaj pou yo fè sou prezidan Jovenel Moïse. Kòm nou konnen demen, si Dye ve, se anivèsè PNH, Police Nationale d'Haïti, ebyen, Fantom 509 yo, yo menm ki deja planifye yo demen si Dye ve pou yo fè asasinay sou prezidan Jovenel Moïse. Pandansetan, n ap envite w, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, silvouplè, fè sa, abòne avèk chanèl la pou w kapab toujou resevwa bon jan enfòmasyon, epi tou, chak fwa nou poste yon videyo pou w kapab toujou resevwa notifikasyon an. Ebyen, nou mande w pa dekonekte, rete konekte kote ke nou pral fè w tande, nou mande w pa dekonekte. Kote ke nou pral fè w tande Lucmane Delille li menm ki te reyaji sou deklarasyon sa Fantom 509 yo, yo menm yo te fè. Mèsi deja dèske w chwazi chanèl enfòmasyon an Ayiti Nouvèl pou w rete enfòme. Mèt Lucmane Delille ki rankontre ak laprès nan okazyon l fè konnen la manm gwoup Fantom 509 yo ap planifye pou atake kòtèj prezidan demen vandredi k ap 12 jen an nan okazyon fèt polis nasyonal la. Titilè MJSP a, yon lòt bò, fè konnen la tou manm Fantom yo prevwa sakaje direksyon jeneral PNH la ak lokal ministè jistis ak sekirite piblik ki twouve l nan avni Chal Chemen, toujou nan menm jounen a demen 12 la. Nan sans sa, minis lan mande pou enspeksyon jeneral arete manm Fantom 509 yo ki depi kèk tan ap simen laperèz nan zòn metwopolitèn nan. Kolaboratris nou Germina Pierre Louis te prezan, l ap prezante nou yon repòtaj. Minis Jistis ak Sekirite Piblik la, Lucmane Delille, fè konnen li gen bon jan enfòmasyon ki fè kwè gwoup Fantom 509 la ap planifye pou atake kòtèj prezidan repiblik la 12 jen k ap vini la nan okazyon 25 yèm anivèsè polis nasyonal la. Minis Delille di l rive jwenn enfòmasyon sa yo gras ak enfiltrasyon li di l fè anndan ekip la. Enfòmasyon di defwa n gen kèk tandans atake kòtèj prezidan repiblik la o nivo de akademi de polis pa rapò avèk 25 èm anivèsè lapolis nasyonal ki sipoze fete e lakademi kote n konnen an Petyonvil. Titilè MJSP a ki ap eksplike plan atak sa fè konnen manm Fantom 509 yo prevwa divize tèt yo an 2 gwoup jounen 12 jen an. Yon premye gwoup ap gen pou misyon atake kòtèj chèf leta a, yon lòt gwoup prevwa atake lokal ministè jistis la. Premye senaryo an, gon gwoup ki pral eseye atake kòtèj prezidan an lè l pral antre. Nou tout konnen sa sa vle di si yon nèg atake yon prezidan de la repiblik e ki konsekans grav sa ka genyen. Men se pou di ke gouvènman ap fè masak, eksetera. Se ak espri sa y ap fè l. Dezyèmman, se vin la pran pòz yo ap vin fè sitting, di ke gen de prizonye politik, yo arete abitrèman, yo anvayi la. Lucmane Delille lanse nan sans sa yon mizangad bay gwoup Fantom 509 la. Mentnan n ap di yo, atansyon, mwenn akasan n ap met siwo. E dezòd yo te fè la, nou jire sa p ap refèt ankò la. E si yo pran chans yo vin la, sa yo pran se pa yo. Pou fini, minis jistis la mande pou enspeksyon jeneral pran tout mezi ki nesesè pou retire nan enstitisyon polisyè a tout polisye ki fè pati gwoup Fantom 509 la. Germina Pierre Louis, Radio Mega. Mèsi anpil Germina Pierre Louis. Vwala, se minis jistis la ki se mèt Lucmane Delille, pandan m ki se Akasan l ap jere tout bagay. Sa k te fèt la deja p ap refèt ankò, daprè titilè MJSP a, mèt Lucmane Delille. Men fò nou fè konnen tou, genyen gwoup mesyedam Fantom 509 yo ki anonse y ap pile beton an jodi a la, demen vandredi a ak 13, samdi k ap 13. Men prensipal objektif yo, jan yo te fè l dimanch pase a, kote se egzije liberasyon frè dam yo ki se Jean Pascal Alexandre, egzije 50 mil goud kòm salè pou yo menm kapab touche e egzije 25 mil goud sou ti kat la e ankò pi bon kondisyon de travay nan enstitisyon PNH la. N ap toujou rete avèk minis jistis la, mèt Lucmane Delille, nan menm okazyon an, minis jistis la, e li menm la fè konn li mande polis nasyonal la atravè direksyon santral polis jidisyè DCPJ pran tout dispozisyon pou mete kòd. nan men oubyen nan kou Jimmy Cherizier alyas Babekyou k ap simen latwoublay nan peyi a. Daprè minis lan, li nesesè pou PNH la trake Babekyou ak manm Fantom 509 yo. Ann koute minis jistis ak sekirite piblik la, mèt Lucmane Delille, toujou nan mikwo kolaboratris nou, Germina Pierre-Louis. N ap mande Lapolis Nasyonal Dayiti, Jimmy Cherizier alyas Babekyou, k ap pwonmennen, k ap fè chantaj alòske li gen manda dèyè l. Nou mande Lapolis Nasyonal Dayiti, menm si misye antre nan vant manman l, pou yo mennen misye bay lajistis. Se pa posib atò, se twòp atò. Sa m tande nèg sa ap fè la Pòtoprens, alòske misye gen manda dèyè l, ke n mande lapolis, patikilyèman dcpj, pou yo mennen misye bay lajistis jan l vle a. E fò n trake mesye sa yo kòm de bèt sovaj, ke se swa Babekyou, ke se swa moun ki fè tèt yo pase pou de polisye Fantom 509 ki se yon gwoup teworis e k ap teworize peyi an, k ap detwi byen piblik e prive. Vwala, sa se deklarasyon minis jistis ak sekirite piblik la, Mèt Lucmane Delille, jan n sot di l la, ki mande avèk polis nasyonal la atravè direksyon santral polis jidisyè pou pran tout dispozisyon la pou arete Jimmy Cherizier, alyas Barbecue, daprè minis lan, ki ap simen latwoublay nan sosyete ayisyèn nan. Dènyè entèvansyon minis jistis la nan kad konferans ayè mèkredi a konsènan Vilaj de Dye, minis jistis la ak sekirite piblik la renouvle angajman l pou retabli sekirite nan rantre sid kapital la, malgre l poko ka fin satisfè de mezi li pran pou mete separatè sou Bisantnè a, paske daprè sa l di, bandi yo toujou nan lari a. Ann koute pou yon dènye fwa minis jistis ak sekirite piblik la, mèt Lucmane Delille, Toujou nan mikwo kolaboratris nou, Germina Pierre-Louis. Nou poko ka di ke nou atenn rezilta eskonte yo, pou la senp e bòn rezon, enègimèn yo, e sèten ladan yo la toujou. Sepandan, si anba rete fème, sè ke nou menm kòm reprezantan Leta, sè ke gon jou fòk anba libere, li pa ka rete endefiniman konsa. Anba se yon wout nasyonal li ye. Donk, mwen wè gen anpil moun k ap plenyen, m konprann sa. Lè yon timoun grangou, ou mande l rete tann, li di. Sa difisil pou moun nan rete tann lè l grangou. Men de tout fason, n kapab di moun yo, si anba ankò rete fème, sa vle di ke to ou ta n ap libere popilasyon an de satan sa yo. De tout fason, de tout manyè, perfas et nefas, malgre van e mare, n ap libere peyi a de moun sa yo. Vwala, pou n fini avèk entèvansyon minis jistis la talè a sou dosye Jimmy Cherizier alyas Babekyou a. Bon, tout moun te kapab gade, tout moun te kapab gade sou tout rezo sosyo yo kote Jimmy Cherizier alyas Babekyou, bon, li t ap li t ap adrese l, li t ap adrese l avèk popilasyon ayisyèn nan, li t ap pale e bon, li fè konnen, bon, li t ap prezante G9 an fanmi, G9 an fanmi. Bon, se nouvo gwoup sa, daprè Jimmy Cherizier Babekyou, G9 an fanmi, ki li menm fè konnen yo menm yo la tou pou kontribiye nan chanje kondisyon lavi moun, ebyen batay tou kont moun k ap fè move aksyon nan sosyete a. E la, tout moun t ap gade l, mwen menm m t ap gade l tou. Sa vle di, si minis jistis la yon bò, li mande pou direksyon santral polis jidisyè, DCPJ, mete kòd nan men Jimmy Cherizier Babekyou, ebyen Jimmy li menm, rapidman nan menm jounen an, e li t ap pale, li t ap pale, tout moun t ap gade sa sou rezo sosyo, li t ap prezante G9 an fanmi. Bon, antouka, li pral rete avèk minis jistis la, epi pou gade èske efektivman DCPJ ap rive mete kòd oubyen nan men Jimmy Cherizier alyas Babekyou. E pou dosye Fantom 509 la, n ap raple minis jistis la te prezante foto pou plizyè polisye ak inifòm epi genyen selon minis lan ki ak an kagoul nan tèt yo ki nan Fantom 509 la. E li te fè konnen tou li gen dosye anpil nan yo e l pral mande peyi ki zanmi Ayiti ki kontribiye nan koze lapolis nan fòmasyon, nan ede yo pou remèt dosye mesye sa yo, sitou sa li estime ki pa an règ oubyen sa k ap bay pwoblèm nan Fantom 509 yo pou menm mesye sa yo pa menm ka rive pati nan avan dènyè konferans ke l te fè ayè a ke mwen menm mwen te prezan e l te prezante yon lo dokiman, yon lo dosye li ke l te di li gen dosye, l gen enfòmasyon sou anpil nan yo e l ap gen pou l fè avèk popilasyon an konnen avan lontan kiyès nan yo e remèt yo avèk enstans nasyonal kou entènasyonal pou ede yo avèk mouvman mesye Fantom 509 yo ke li estime ladan yo genyen ki. ki petèt ka bon polisye, genyen se, bon, daprè li menm, yo melanje, daprè li menm ki melanje nan mouvman Fantom 509 la, daprè sa n rele, daprè minis jistis la. Wi, jan n te di l la tou, polisye sa yo, Fantom 509 yo, menm jan avèk ki ap egzije la 50 000 goud kòm salè e ki ap egzije 25 000 goud sou ti kat la, sa n rele ti kat yo ba yo a, epi tou ki ap egzije liberasyon frè dam yo Jean Pascal Alexandre e ap egzije yon meyè kondisyon de travay nan enstitisyon PNH la. Pou nou fini avèk dosye ensekirite, genyen konbit òganizasyon politik, sendikal ak popilè MODEGAF ki denonse otorite yo, li di k ap tolere divès gwoup gang k ap simen latwoublay nan peyi a. Genyen pwofesè Josué Mérilien ki se youn nan manm konbit òganizasyon politik, sendikal ak popilè, ki se tou, ann di kòdonatè jeneral UNO, ki se yon militan politik tou, n kapab di sa. Ebyen, pwofesè Josué Mérilien pale de yon G9, sa vle di 9 gang ame, li di k ap travay pou pouvwa an plas la, yon fason pou rejim phtk ka toujou rete sou pouvwa. Sendikalis la ankouraje popilasyon ayisyèn nan pou l rete mobilize pou kapab kapote prezidan Jovenel Moïse nan tèt Leta. Ann koute pwofesè Josué Mérilien nan mikwo Alix Gauthier. Pèp ayisyen ap viv jodi a yon konjonkti terib ki make pa yon ensekirite planifye kote rejim phtk gang lan pran pitit pèp la, pitit pèp la ki nan katye popilè yo, te ka enjenyè, pwofesè, jounalis, tout bagay ki ka satisfè popilasyon an, jodi a yo fè l tounen gang, fè l tounen bandi, e sa ki pi rèd la, yo federe, yo federe, dadi bandi, pou pèmèt ke yo gen plis latitid pou yo bwè san pèp la, san pèp la kote yo menm yo soti a. Se pou la premyè fwa anndan peyi an, gen yon rejim ki pa gen pwoblèm pou ke li asime l kòm yon rejim gang e ki ap transfòme pitit pèp la an gang, pou fè youn ap batay ak lòt e fè youn ap tire lòt pou kapab mye bwè san pèp la. Se yon bagay danjere, se poutèt sa jodi an, Konbit, Molegaf, CNOA, Fòs Rasanblè Reyini, Mouvman Esklav Revòlte elatriye, leve vwa yo pou yo di popilasyon an nou an danje avèk ekip gang sa ki la a e ke prezan nou, demen nou pa asire.